Ti chapo! On se connaît, mesye. Men li wi! Men li wi! Kòman, ou pa konnen m? Comment tu peux me aider? Oh! Men Ti Chapo fin pale franse mawon wi. Se sa la reyalite. Ebyen mwen menm ki te konn montre w leson an, ou gentan pi fò pase m. Ti Chapo! Mwen mesye Jòjò ki la. Si m avanse pou ou la. Mwen se ou ki sikile la non. Sa vle di ou pa t ko wè se mesye Jean-Jean? Eh, mwen se ou la on bado la. Èske nou wè koze? Se Ti Chapo fin nèg wi. Chemiz sa te plon wi Ti Chapo. Ou genlè pa menm manje nan lari a. Ki bò w ye Ti Chapo, ki bò w ye? Oh! Bon kanpe nan salon lakay mwen la, pou m mande kote m ye? Bon! Ti Chapo gen gèlay nan may li. Nan salon lakay ou ki ye Ti Chapo? Oh, e sa fè w ap radote la? M pa di w depi la pou w retire bagay nan pye w pou w antre lakay mwen la. Kounye a, e sa fè w ap radote la konsa? M fon ti apiye nan poto kay ou a wi. M pa konnen si w ap fache. Bon, pou pa kraze kay la sèlman. Lè gen lapli, se anba l pare. Sa w bwè la Ti Chapo? On gwòg m ap bwè la. Ebyen ban m pran yon kou non, oh. Epi tonton, ou panse w fè m mal? Poutan lè m deyò a m pi alèz. M bwè kleren, m pa t ka bwè kleren lakay ou a. M dòmi alèz. E m dòmi a lè m vle, m antre a lè m vle. Ok. Sa vle di kisa? Kòman w fè bwè bagay sa, Ti Chapo? Ebyen sa yo rele w bikoul la, tonton. Oh! Bikoul la k fè m santi m koul nan lari a. Kounye a m dòmi tout anba machin. Li fè w koul? Epi li dekoul mwen wi. Men l ap boule tout anndan m wi. Ti Chapo kòman w fè bwè bagay sa? E de chantè pale. Bagay se bagay ti jèn li ye li pa bagay lepè. Mwen gon kwomozòm, yon kwomozòm ki twò vyeyi. Antouka Ti Chapo ann ale non, e ou m ap chache depi m maten. M ap chache w mon frè ou manke bat mwen anlè a wi. M ap chache w m pa ka jwenn ou. On semèn ou gen deyò wi. E nou sa k pa vle moun fè pwogrè nan lavi yo a wi. Kounye a apèn m gen ti maya wouj sa la. Apèn m gen ti maya wouj sa la, ou gentan vin dèyè m al lakay ou. Bon. Olye pou ta ban m konsèy pou m mete yon etaj sou ti maya wouj la, w ap vin dèyè m pou m al lakay ou. Apre tout imilyasyon sa ou mete m deyò a. Ti Chapo ban m di w yon bagay m konprann. Okontrè Ti Chapo, se eskiz m ap mande w la paske m te jwenn kòb la. Men li, men li, ou akize m de yon kòb ke m vòlè epi ou jwenn kòb la anndan. Fè m fè ou wonte sa devan tout vwazinaj ap gade do m ki prale. M konprann sa, men vwazinaj pa konn sa k pase mwen menm avè w. Sa k te pase anndan lakay la, se anndan kay la l rete. Men gen fenèt. Sa k pou di w pa t ap tande gen fenèt. Pa gen moun ki tande pitit gason m ann ale. M ap fè w pa. M ap fè w pa. Men Ti Chapo, si m kite w nan lari a la, sa m pral di manman w? M di w m pi alèz nan lari a, ou pa vle m bwè kleren lakay ou, m bwè kleren nan lari a. Ebyen w prale wi Ti Chapo. Ou konnen si w pa vle ale an bon jan, m ap fè w ale an move jan. Se sa la reyalite. Ou gentan bliye se konpè kòk ki la a. Men sa fè w bwè kleren. Ban m bon ti bagay ankò, ban m bon ti bagay. Kounye a n pran nan zobop tande. Wi, bon bagay. Kounye a n pran nan. A kann anana yo fè sa. Ou kote w jwenn lajan w achte bagay sa ti gason? Hein? 3 machin m siye, m siye 3 machin, m mache l avè l. Ah, ou nan siye machin? Ah, men lè m te konn ap siye mèb anndan lakay ou, ou te konn peye m? Ann ale, m ap peye w kounya, m ap peye w. M ap peye w wi. Ann ale, ou mèt ann ale, m ap peye w. Ti Chapo, m genlè sou. Ou kòmanse sou sa. M genlè sou, Ti Chapo. Non, ou pa sou, ou sou sa. On lòt kout gwòg. W ap ban m on lòt kout gwòg. Li gou wi. Li gou. Se a kann anana ou fè sa wi. Ou wè moun ki fè bagay sa nan katye a fò m konnen l wi. Fò m konnen l pou m ba l fon ti bagay pou nou. Pou nou distrè nou lakay la wi. Ti rasi! Oh my God! Ti rasi!